Yon pwason vale Jonas al lage l Niniv. Se sa k fè maten an m vle di legliz la, ede nou priye. Ede pèp Keskòf la priye. M ap gade yon madanm mwen byen avèk li nan zòn Woben. Dam nan di m, pastè, m pa krent di w sa. Dam nan pale avè m, li di m, pastè Enock, m pa krent di w sa. Nan telefòn li rele m. Ou s on nèg mwen respekte. Depi lè w te vin fè jèn nan Dodo, ou te di pap gen Woben 2026. Woben pral tounen yon dezè. Kote nèg a zam pral mache pran moun tou vivan. E lè sa m t ap di sa, potko menm gen espwa bandi t ap pran Kenskòf. Epi dam nan rele m tout espè, l di m chache gen nimewo pou m rele w, m respekte w. Dam sa m konnen, li gen prèske 2 etaj kay, 8 chanm. M te antre lakay li, m t al priye lè m t al fè jèn nan Kenskòf nan Dodo. Dam sa m konn kay la byen, 2 etaj kay, bèl bagay. Li di nèg yo boule tout sa l te gen. Yon moun ki te konn vann nan kontrenè, machandiz pèpè, bagay pèpè. Li di lè l pran nouvèl kay li aneyanti. Aktyèlman la l ap dòmi sou plas Senpyè. Li di sa k fè l sove pyès li, se paske l pase nan yon fenèt. Wè fenèt ou pa bay enpòtans nan kay la, se gwo bagay. Mwen gen moun tèlman yo gen fenèt yo met gri dèyè l. Yo mete gri, baraj, yo fè yon bòs soudi soude fenèt la. Mezanmi si w angaje, gon angajman, pòt la ka bare se fenèt la k pa pase. E m swete nou kretyen ede mwen priye, ede legliz priye, ede peyi Dayiti priye. Nou pa kapab ankò. E lè prezidan an te kite slogan sa pou nou, li kite yon zo pwason pou kwoke nan gòj nou, men zo pwason. Tande mezanmi. Sa se zo pwason. Menm lè l te kanpe, l te fè slogan an nan yon sans Ayisyen pa t ka konprann. An verite, pito nou te bay Jovenel dlo, li te bwè pwason. Li te bwè pwason lè ke l te kwoke l nan, e l kwoke nan gòj nou. Li kwoke tout fason. Li fè mwen m avè w, nou youn pa fè lòt kon. Lontan la moute nan yon kamyonèt pa gen kòb pou peye. Moun kanpe di pitit m ap peye pou ou. Kounye a lè w moute yon kamyonèt, lòt la di kote sa koute. Foli machin li gen. Foli moute machin. Frè bon afè mesye. Men lè w tande pou di w kèt, ou foure men nan pòch ou wè w ap chache kòb. Pandan w foure men nan pòch goch, ou foure men nan pòch dwat, gon moun kanmenm k ap nan konsyans k ap di sa w gen la? Bay kòb machin ou? Di wi, bay kòb machin ou. M bliye, gade m sòti m pa sot ak kòb machin. Gade yon moun ki di w, m ap peye pou ou. Kounye a lòt la di w, gade vòlè a. Vòlè li renmen vòlè machin nèg la wi. Nan, yo